Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Byenvini sou chanèl pa nou an ki se TG Prods. Jodi a ankò yon fwa nou kontan pou nou kapab pataje ti videyo sa ansanm avèk ou. Jodi a nou pral montre w yon sekrè ki gen nan WhatsApp ke 99.99% moun pa konnen l. Ebyen le jou ke m te vin arive dekouvri sekrè sa, e m twouve ke li ase enpòtan pou m kapab pataje li ansanm avèk ou. E n ap mande w ke ou kapab abòne avèk chanèl la e aktive ti klòch notifikasyon pou ka pa rate okenn nan videyo nou yo. Kisa sekrè a ye? Sekrè a se ke e gen anpil moun ki toujou ap voye foto sou WhatsApp pou yon moun. Sekrè a li pa lòt ke w ap voye foto an pou yon moun, oubyen kèlkeswa sa w deside pou pataje ansanm avèk li an, men foto w ap voye a pou l kapab wè foto a yon sèl fwa. Ok, l ap fin klike sou foto an, li gade l yon sèl fwa, lè l retounen dèyè, li p ap jwenn foto a ankò, e foto a p ap anrejistre sou galri telefòn li an. M rete kwè se yon gran sekrè ke anpil nan nou menm nou pa t konnen, men gras avèk videyo jodi an, nou pral montre w kòman w kapab arive detekte sekrè sa. Nou pral montre w kòman w kapab arive fè sa. E se kòmsi ke ou klike sou zanmi sa, ok, ou deside pou kapab pataje yon videyo, yon foto ansanm avèk li, men foto sa, li p ap wè l 2 fwa, yon sèl fwa ke li ap wè l. Ok, ou pral klike kòmsi ke ou pral chache nan galri telefòn ou an, ou pral chache foto an, ou klike nan galri telefòn ou, ou pral chache foto an. Ok, ou klike sou sa, epi ou pral chache foto an, ta di m ap pataje foto sa ansanm avèk li. Swiv mwen byen, ok. Epi lè w klike kote pou ekri an, gade nan liy pou ekri an w ap wè la. Kote w wè ti boul la ap vire a, gade la. W ap klike, w ap fè kòmsi w wè 1, sa vle di se yon sèl foto ke w ap pataje ansanm avèk li, w ap klike sou li. Ok. Epi, lè w klike sou li, lè w klike sou li pou la premyè fwa, l ap voye yon mesaj ba ou. Ok. Men lè w klike, piske m gentan te klike sou li deja, li te voye yon mesaj pou mwen, kounye a l pa voye mesaj la pou mwen, kounye a l ap di w, men tèl, tèl bagay, tèl bagay, lè w voye mesaj la pou moun nan, l ap wè l yon sèl fwa. Ebyen, lè w klike sou li, w ap wè l vin vè. Epi lè w tounen klike sou li, w ap wè l rete gri, men lè l aktive, l ap vin vè. Ki fè konnen ke moun nan ap wè foto a yon sèl fwa. Lè l fin vè, ou klike sou anvwaye. Epi, lè w klike sou ranvwaye, w ap wè kòman foto an li menm li ap ye nan moman sa. Ok, w ap wè foto an se konsa li ap ye. Se ki ou p ap wè foto an parèt jan ke si w ap voye l pou l kapab wè l la. W ap wè la, w ap wè l la, la foto an mache toujou e pwoblèm megabay, ok, megabay, epi foto an li ap mache. Ok, dè ke moun nan resevwa foto sa, li ap wè l yon sèl fwa. M pral montre w kòman l ap ye kote m te pataje li deja avèk yon zanmi. Ok, w ap wè zanmi sa, men kòman m te pataje li ansanm avèk li, w ap wè l make avèk logo a nòmalman, 1 an, epi foto, lè l ale se konsa. Epi lè moun nan vin jwenn li tou, moun nan p ap menm wè kisa ki anba l, epi l ap annik klike sou li, epi klike l klike sou li, l ap wè foto an, epi lè l retounen dèyè, li p ap wè foto a ankò, e menm sou galri telefòn li ke foto a, li p ap monte. Mwen rete kwè ke ou konprann e sa ke nou tout pataje ansanm avèk ou an. TG Prod te kontan anpil pou nou te kapab pataje ti kontni sa yo ansanm avèk ou e n ap rekwaze ankò trè byento nan yon lòt videyo ki p ap twò lwen. Tchaw!